Lopital jeneral tounen espas ki sèten pou yon moun rann dènye souf li. Se yon lopital ou pa ta di ki gen koneksyon dirèk ak simityè Pòtoprens k ap mande moun. Gen medsen, gen enfimyè, men pa etone si anpil fwa se sou chèz ou ka remake yon moun nan sewòm ap pran swen. Isit se sa ki pi gwo lopital Leta, pandan se yon medsen newochirijyen ki ap kontinye nan tèt Leta depi plis pase yon lane. Leta pa pran responsablite l, Leta lage lopital jeneral kòmsi pou tout pasyan ladan mouri. Ariel Henry, kounya ou se premye minis, men èske w sonje ou te medsen sèvis nan lopital jeneral? Ou konnen tout pwoblèm lopital sa ap konfwonte, men jodi a, kisa w fè? Lòt pwoblèm peyi, pou anpil moun, ou pwouve deja enkonpetans ou, men omwen kòm medsen, ou ta sonje lopital jeneral. Se pa dat li ap konstwi, men jamè fini. Èske se lajan ki manje? Ki demach gouvènman w ap dirije a fè? Pandan lopital yo ap mache sou beki, gen anpil medsen ki oblije lage pye yo al fè lòt travay nan peyi blan, paske lakay pa bay valè. PM, si w ta bliye, m ap raple w, lopital jeneral se te sèl espwa moun ki pi mal yo. E se wòl Leta tou pou bay pèp la bon jan lopital pou pran swen kòmsadwa. Kisa w ret ap fè? Pandan ponp gazolin prèske tounen mize kote elèv lekòl ap ka al vizite espas sa yo pou wè kote ponp te konn bay gaz avan pwodui sa te lage nan lari tankou valiz timoun lekòl. Kisa w ret ap fè? PM, kòman w santi w pou nan tèt yon peyi kòm medsen epi peyi a mouri nan men w? Menm stetoskòp ou pa disponib. Jounen jodi a ak pwoblèm gaz sa ka pèsiste, lavi a vin pi chè, lamizè vin ogmante, anpil lopital ap mal fonksyone epi sèvis yo vin pi chè. M rete sèten menm kamarad medsen ki te travay bò kote w te gen espwa omwen w ap voye je sou lopital jeneral, pi gwo lopital peyi a k ap fonksyone konsa. Move sant, mank materyèl, medsen, pèsonèl, youn p ap byen touche. Jounen jodi a, si yon moun ta menm blese, si se direksyon lopital jeneral w ap pran, lopital Leta, tou mache ak materyèl pou pran swen. Nan yon peyi menm yon pla manje difisil pou anpil moun, si w ta gen yon ti blese pou pi piti ou prale lopital jeneral, nan famasi ki vann pi ba pri yo, yon betadin ap koute w 200 goud, sewòm 400 goud, sereng 25 goud, gan pwòp 25 goud, gan steril 100 goud, gaz steril 100 goud, bistouri 50 goud, oksijene 200 goud, sila yo ki konn fè kalkil a di n konbyen sa ap vini. Konbyen moun nan mas pèp la ki ka peye lopital prive, anpil ladan yo se chak inè pou peye. Kisa w ret ap fè? Si ou menm kòm premye minis ou pa bay okenn sinyal, okenn moun pa bezwen mande pou direktè sante piblik, minis sante elatriye. Sa pa gade nou si ti pèp la ap mouri menm pou yon lit sewòm, nou menm nou gen lopital pa nou, nou gen mwayen pou n vwayaje, n ap viv. Kilè otorite pa bò isit ap pran konsyans yo fè pèp sa soufri twòp? Kilè n ap sispann batay pou enterè pèsonèl nou? Nèg politik isi fè Ayiti tounen yon wont nan je lemond, ou pa ta di peyi a se chanm gason yo. Ensekirite, pwoblèm gaz, lavi chè, grangou, chomaj, viv Ayiti pa fasil. Antouka, pou kouwè l ye la, se granmoun ki avni peyi sa, se pa lajenès ankò. Kidonk, li lè li tan pou jèn yo konprann sistèm sa se yon veritab blokaj pou avansman yo. Konbyen jèn fi ak jèn gason k ap travay, konbyen ki anvi aprann yon metye ki pa kapab, konbyen ki gen konpetans, ki anvi sèvi peyi a men sistèm sa bare yo. Antouka, granmoun toujou di, menm anba tè, foumi pot nouvèl.